nou ki anwo nan syèl yo, ou pèmèt ke nou eksperimante sa chak jou, kòman w fidèl, kòman w pa janm manke nan pwomès ou, kòman nou ka toujou konte sou ou. Dèfwa nou enfidèl, men ou menm ou toujou fidèl. Dèfwa nou pa regilye, men ou menm ou toujou la. Ou se Bondye sa ki imiyab la. Ou se Bondye lè w renmen yon moun ou renmen l nèt. Ou se Bondye lè w pran yon moun pèsòn pa ka retire moun sa nan men w. Ou se Bondye lè w di moun sa pa ka ke menm nan dòmi l pa ka reve wè l ke. Ou se Bondye lè w di w pap bay entèl pa gen moun ki kapab pran l. Ou se Bondye ki la pandan n ap adore a, ou wè konplo yo, ou wè tout sa k ap prepare. Men byen avan yo fèt, ou gentan tiye l depi nan konsepsyon. Ou se Bondye sa ke legliz ap aplodi maten an. Ou se Bondye sa legliz ap voye byen wo maten an. Ou se Bondye sa legliz fyè pou l di Bondye sa pa konn pèdi batay la. Ou se Bondye sa k gade nou menm lè tout moun vire do a. Ou se Bondye sa menm lè n pa wè devan n pa wè dèyè a. Je n ka fikse sou ou a. Ou se Bondye sa ke Jozafa di, a men ame a anpil, nou pa gen strateji de guerre, men nos yeux sont sur toi, nou konte sou ou. Ou se Bondye sa lè n pral antre nan yon nouvèl semèn, nou pèdi, nou konfi, nou ka gade syèl la, nou di n ap avanse. Nou se Bondye sa nou konnen kèlkeswa sa w kòmanse avè nou, w ap fini l lan. Ou se Bondye sa k toujou konnen kilè pou voye lapui a, e lè w voye lapui a, se des pluies de bénédiction. Nou beni non w maten an Senyè Dye. Nou egzalte w paske w se Bondye nou. Kèlkeswa kote n ap tande w, kèlkeswa kote n ap adore w, pwisans ou manifeste, ou manifeste non w, Senyè, pou non ke w pote a. Moun k ap soufri yo, moun k ap pèdi yo, kounye a menm, nou makònen nou, nou lanse sa nan nati la. Se pou pawòl sa a al jwenn moun ki malad, pou l delivre yo. Se pou pawòl sa a al jwenn de moun ki kanpe devan miray, sa fè dèzane. Se pou miray la tonbe o non de Jezi. Pou non ke w pote a, manifeste ta gloire. Pou non ke w pote a, manifeste ton autorité. Paske pi wo pase w se ou menm. Pi terib pase w se ou menm. Pi pwisan pase w se ou menm. Mèsi pou ta fidelite. Mèsi pou kalite Bondye ke w ye. Mèsi pou tout sa ki gentan fèt. Moman rive n ap separe de kò. N ap mande w kapab beni chak gwoup anndan legliz la. Beni chak fanmi k anndan legliz la. Beni lè pastè, beni lè zansyen, lè dyak, apôtre Louis et sa famille, beni yo, le visionnaire, puisque c'est toi qui donnes de la semence au semeur. Apot Louis ap seme, kontinye met semans nan men l, kontinye met semans nan men tout moun k ap seme nan moman sa, o non de Jezi. E m konnen jodi a pa twò piti pou w eklate yon mirak nan lavi yon moun la. E m konnen jodi a pa twò piti pou w geri yo. E m konnen jodi a pa twò piti pou w anile yon randevou lopital. E m konnen jodi a pa twò piti pou w fè tab lakay moun nan sispann yon famasi tèlman yo gen medikaman. Senyè w ka di ase, e se ou k konn di ase, e w pral di ase. Lè w va di ase, legliz la va konnen kòman c'est de Letènèl que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. Wi, se pou l fèt konsa. Senyè, aplani wout nou pandan n prale a. Ke gras ou kapab repoze sou nou chak ki la. Wi, repoze sou nou o non de Jezi. Epi legliz la kriye a, Amèn. Legliz la kriye a, Amèn. Legliz la kriye beni. Legliz la kriye beni. Legliz la kriye egzalte swa. Egzalte swa. Legliz la kriye louwe swa. Louwe swa. Magnifye swa. E legliz la kriye alelouya. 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 Lè w konprann ke w gen yon gwo Bondye, kriye alelouya pi fò. Legliz kriye alelouya. Legliz kriye alelouya. Lè w konnen Bondye p ap abandone w, ou kriye alelouya. Alelouya. Lè w konnen Bondye gen kontwòl pwojè a, ou kriye alelouya. Ou kriye alelouya. Les mots de bénédiction, Révérend Pasteur Sony Jean-Louis. Que la paix et la grâce du Tout-Puissant veillent pour chacun de nous dès maintenant et à perpétuité. Bonne matinée, bonne route, bon retour pour plus tard.